Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pou ou menm ki nouvo sou chanèl lan, non pa m se Rosemana Fens. Mèsi avèk ou menm ki te abòne diran semèn nan. Mèsi avèk ou menm ki toujou konekte ansanm avèk mwen. Mwen renmen nou anpil. Mèsi, mèsi anpil pou kòmantè yo, pou like yo. Mèsi, mwen renmen nou anpil. Videyo jodi an ki se 12 erè pou pa fè lè ou fin marye. N ap retounen apre poz lan. Ok, jan ke m te di nou an, ki se 12 erè pou pa fè lè w fin marye. Premye erè an ki se pa lage kò w. Pa fin marye pou met nan tèt ou ke se yon gason ke w te bezwen, yon fi ke w te bezwen, ou pa ka nan rele sou kò w ankò. Non, okontrè, se lè sa pou mete ke w, waw, pou mete w trè anfòm pou mari w, pou madanm ou, pou relasyon an ka mache plis, paske lè ke ou toujou rele sou kò w, ou toujou fre, lè ke ou pral dòmi, ou toujou mete ti pafen, lè ou nan kay lan, ou mache avèk ti bout pantalon, ou mete ti bagay kale kò w sou ou, waw, sa enpòtan, lè nou fin marye, nou sipoze fè l. Pa fin marye pou di, on nèg ou te bezwen ke ou fin jwenn mari w, kounye a la se afè mari w ap jere, gwo jip long tout lasent jounen, ou pa janm rele sou kò w, lè w pral dòmi, mari w ap pran gwo sant krèm sou ou, non. Li enpòtan ni pou mesye yo, ni pou fi yo. Rele sou kò nou lè nou fin marye, pa met nan tèt ou ke se sa ke nou te bezwen nou fin jwenn li epitou n ap jere ti granmoun, non, li pa fè sans. Ok, rele sou kò nou. Dezyèm erè pou pa fè, se bay timoun nan priyorite. Kòman m pral di sa? Lè w bay timoun nan priyorite, sa vin koz yon eskiz. Lè mari w sot travay, li te bezwen yon bagay, se lè sa w pral di konsa, timoun nan te enpeche m fè bagay. Timoun nan enpòtan nan maryaj lan. Lè ke w fin marye, se vre, li enpòtan nan fwaye a. Men, kòman ke w pral jere sa? Pou pa gen anpil pwoblèm, pou nou pa fè anpil erè nan relasyon an. Ok, timoun nan gen yon orè ke le maten ou chanje daypè sou li, ou ba l manje, ou benyen l. Sa yo, ou sipoze baze yon orè pou li, paske lè mari w pral vini nan dezè, twazè, katrè, lè l fin sot travay, sa yo, ou gentan prepare pou timoun nan. Se pa tann lè mari an vini pou di konsa, m te okipe, bebe tèlman t ap kriye, bebe enpeche m fè tèl bagay, bebe, non. Sa yo se yon erè yo pral ye. Make sure ke ou okipe timoun nan avan, ou prepare li nan lè pa l, epi tou lè mari w vini, lè sa se pou mari w li ye. Ok? Twazyèm bagay lan, twazyèm erè pou pa fè lè w fin marye, se lè ke chak jou ke ou leve ou fè manje. Non, non, non. M pa di ke ou pa ka fè manje, ou rale 1 an, 2 zan ou rete w ap fè manje chak jou. Non, ou ka di mari w jodi an, ou konnen cheri, nou pap, n ap pran ti manje le maten, men aprè midi, nou pral manje nan restoran, bagay sa yo, nou sòti. Pa fè erè sa, ok? Di mari w jodi an, oubyen madanm ou, cheri, api o pita, se nan restoran nou pral manje pou nou soupe, ok, sa enpòtan. Chak jou leve ou fè manje, ou fè manje, ou fè manje, ou fè manje, li pa bon. Sa m ka konnen ke ou renmen fè sa, men an nou amelyore sa, ok? An nou amelyore sa. Lè nou fin marye. Fè ti sòti yo, yo enpòtan, al manje deyò yo enpòtan. Ok, but tout moun ka pa manje nan menm restoran, kèk bagay, men kanmenm n ap fè ti sòti an, menm se yon krèm, menm se yon lòt bagay ke n ap bwè. Ok, katriyèm erè an se asèpte zanmi vin fè kan lakay ou chak jou. Non, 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 ou fin marye se vre, ou ka gen zanmi, men pa asèpte chak jou li vin fè kan lakay ou, paske ou gon fwaye pou jere. Lè zanmi an vin lakay ou chak jou, la pral gen yon diskisyon. Li ka pa gen diskisyon an nan menm moman ke w ap kontan wè zanmi w, sa w bay sa w, non. Pa asepte l. Zanmi an gen limit li. Li ka vin lakay ou nan 8 è oubyen aprè midi, men li gon lè pou l ale. Se pa chak jou, non. Li pa bon lè nou fin marye pou nou kite zanmi ap vin fè klan lakay nou chak jou, ok. Senkyèm erè a pou pa fè, se ret lakay chak jou. Non, li pa bon non. Like, m te di pou nou manje nan restoran, men se lè ke ou ret lakay ou chak jou, non, li pa enpòtan, mesye dam. fòk nou sòti. Si nou ke nou gen timoun, se timoun nan ki ka anpeche nou, make sure ke nou jwenn yon bon moun ki nou fye pou nou kite timoun nan. Oubyen tou, enpòtan, si nou fin fè yon timoun nou redi, like, nou ka sipoze sòti ansanm avèk timoun nan. Sòti, ale nan plas, ale nan kèl bagay pou yon ti plezi, yon ti pwogram, m pa di lè nou fin marye se granmoun n ap jere, non. Nou ka toujou sòti, gen levanjil yo gen ti afè pa yo, si se levanjil la ki enpeche nou, nou ka toujou jere sa. Ale nan yon ti dans, bagay sa yo, enjoy nou, nou konnen sa, sa ke nou renmen, men make sure ke sa a fò nou jere nan relasyon an, paske li enpòtan lè nou jere sa yo, nou ti sòti, bagay sa, ok, li enpòtan mesye dam, ok. Sizyèm bagay lan, pa panse pou tèt nou yon sèl moun. Like, lè w marye, se yon responsablite ke w pran. Si ou panse se pou sèl tèt ou ou panse, li pa enpòtan, ok. Sa son erè li ye. Like, mwen fin marye, si m gen yon bagay ke m ap fè, m sipoze mete mari m okouran, madanm mwen okouran ke cheri, ou pa konnen m gen yon bagay pou m fè, banm chanje ide yo. Ide yo enpòtan lè nou ap chanje yo, lè nou gen pwojè yo, pataje yo ansanm, li enpòtan mezanmi, pa fè erè sa yo, toujou pataje ide nou ansanm, pwojè nou ansanm. Sa ap vin koz nou kenbe relasyon an trè fèm, ok. Setyèm bagay, evite bay manti nan relasyon an. Lè nou fin marye, nenpòt ti bagay, ti manti an, jere l yon lòt fason. Like, m pa di yon moun pa ka bay manti. Non, tout moun konn bay manti. Men, pa kite manti an grandi nan maryaj la, ok? Uityèm erè pou pa fè lè w fin marye an, kenbe pwoblèm yo, padon, kenbe pwoblèm yo pou kont nou. Non! Mwen gen yon pwoblèm cheri e yo pa peye m, like ou vin nan kay lan, w ap domine pou kont ou, ou pa vle di madanm ou sa, so, se marye ou marye, se pou w di madanm ou cheri, ou pa konnen yo pa peye m nan travay lan, sa ban m pwoblèm, non, ou pa ka kenbe pwoblèm nan pou kont ou. Ou fin marye se vre, men jere pwoblèm nan ansanm avèk madanm ou, lè konsa l te ka konprann ou, ou menm ou mete non nan tèt ou, yo pa peye w, madanm ou pral gen kont avè w, non, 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 non. Pa kenbe pwoblèm yo pou kont nou, pataje pwoblèm yo ansanm paske se marye nou marye, sa sipoze antre nan maryaj la, ok. Nevyèm bagay la, se evite abize, evite abize youn lòt, evite di gwo mo, repete gwo mo nan relasyon an. Fòk nou jere sa, paske sa ki konn koz tou relasyon an ka on ti jan ke kraze. Gwo mo sa yo, evite yo, evite yo. Sitou lè nou fin gen timoun nan kay, jere sa yo pou mwen silvouplè. Like se sa ke mwen vin di nou mes amours, jere yo, pa abize lòt, pa di moun nan gwo pawòl ki pral deranje l, ok, evite sa yo. Dizyèm bagay lan, se lè youn ap chèche rezon. Kòman ke youn ap chèche rezon? Pwoblèm nan pase nan kay lan, erè an pase nan kay lan, mwen vle se mwen ki pou gen rezon, mari m di se li k pou gen rezon, sa a vin koz yon erè, fòk nou eseye aranje sa. Si ke ou wè ti pwoblèm nan ka eseye ranje. M bay mari m genyen, oubyen ke m bay madanm mwen genyen. Paske lè nou ap chèche rezon, pa egzanp, ou rele manman w, ou di manman w men sa ki pase nan relasyon an. Mwen menm, m pral rele manman m tou, paske m pral chèche gon rezon. M ap chèche defann tèt mwen tou, paske si ke ou pa janm di manman w sa k pase nan relasyon an, mwen menm tou m p ap janm ka di l. Paske se youn ki bay youn yon abitid. Si ke m wè w konn ap rele manman w, konn ap rele fanmi w, mwen menm tou, m pral rele manman m, m pral rele fanmi m tou pou m mete. Sa, si ke nou ka aranje li, aranje li. Pa bay moun sa yo, se yo ki pral ban nou rezon, se yo ki pral jije nou. Mwen menm, sa ke m ka soulinye ladan l, li enpòtan si yon moun ap marye, li chèche konnen moun nan byen, li chèche konn kòman gason an trete madanm, gason an trete manman l, sè l, frè l, ou menm tou fi an, ou sipoze chèche konn kòman sa ye, gason an tou sipoze konn chèche konnen kòman madanm ni avan trete fanmi l, sa yo li enpòtan. Avan ke nou marye, mwen menm m t ap soulinye ke li enpòtan si ke nou te ka fè yon 6 mwa, 1 an ansanm. Lè sa ke ou konn tout sa moun nan ka fè, nou, like, levanjil yo pa di konsa plase, bagay sa yo. Men, pa kont, lè ke ou plase a, li bon avan ke ou marye, konsa tou gen moun tou ki di li pa bon. Poukisa legliz yo toujou di se peche? Men pa kont li se peche se vre, men lè tout bagay yo pral pase nan relasyon an mal, tout lasent jounen ou pral kay pastè, ou pral di pastè, mari m sesi, mari m sela, menm pastè an pral dekouraje ansanm avè w wi. Pastè konn sa l pral fè, li pral rele sè entèl, sè entèl, men sè entèl pa t janm prè pou l te marye non, men tout lasent jounen m santi m bouke ansanm avèk sè entèl, chak jou l ap vin pote plent pou mari l wi, non li pa bon. Ou wè la, pastè a pa bezwen konn sa. Ou menm ki konnen ke ou bezwen konn moun nan, ou bezwen soulinye pwoblèm. Ou wè lè nou plase nan kay, tout ti pwoblèm yo, n ap konn, byen ke nou pa ka ranje tout, men gen de erè n ap bat pou nou pa fè yo, n ap korije yo avan ke pou lè nou fin marye, pou sa pa kraze pi devan, oke. Onzyèm bagay, onzyèm erè pou pa fè lè w fin marye, se Evite fè jalouzi pou nenpòt ti bagay. Jalouzi an vrèman vre pa gen moun ki ka ba l barikad paske li vini yon kèl moman la li aji men nou menm eseye jere jalouzi an nan fason ke pou nou koze pou nou pa koze relasyon an kraze. Jalouzi an se vre tout moun ka fè l men pandan ke m ap pale an la m ka fè jalouzi yon fay segonn men make sure ke nou eseye jere li pou l pa koz yon erè pou l pa koz relasyon nou kraze mes amours ok. Douzyèm bagay pou nou fini se kominikasyon. Kominikasyon. Kominikasyon mes amours nou ka swiv ke tout video ke m fè mwen toujou mete kominikasyon ladann. Poukisa? Paske kominikasyon se kle. Si ke m marye m pa ka konnen tout sa k ap pase nan maryaj mwen, mwen se de robo ki marye so li pa fè sans. Si nou pa kominike mes amours, maryaj lan pap dire. Men se pa sa ke m ta swete. Men si ke nou aplike 12 ti bagay sa yo ke m di nou an, n ap wè kòman sa pral mache. Kominikasyon fè l nan tout bagay. Kominikasyon se kle nan maryaj, nan renmen, nan plasaj tou, so li enpòtan. Nan tout bagay kominikasyon enpòtan. Mèsi. Se la ke mwen mete fen. Pa bliye tou, lè nou marye, fòk nou toujou priye tou, toujou priye, paske lapriyè an, se li ki pral kenbe maryaj lan djanm. Ok, mwen renmen nou anpil, n a wè ankò nan yon lòt videyo.